Istwa sa a refilme de yon lòt nasyon nan yon lòt lang. Men nan kominote pa nou an, nou souvan tande y ap di li reyèl. Se youn nan rezon ki fè nou chwazi pote enpe koz ak efè sa ka fèt lè sa rive. Nou pa di w pou inyore sa, nou menm tou, nou pa fè l paske nou konnen li reyèl, nou fè l sou chimen istwa ki trase a. Bon, pandan w ap di sa, e si se ta verite pitit la se chanje yo chanje l? Nan ka sa, kisa w wè m ta fè? Si l ta fè sa, se yon gwo mechanste l ta fè w. Jan bagay yo twòp nan tèt mwen an. Non, fò bay misye polis, fò mwen fè chanje pitit ou a. Men se mari m li ye. Si l ta fè sa vre, fò w rele polis pou li. Se mari m li ye. Se mari m li ye, se avè l m ye nan peyi a. M pa gen ni de, m pa gen ni twa ankò. Enben, e ou pral konnen nan ka sa kisa pou w fè. Paske m twouve sa biza pou yon moun lakay ou, li pa t konn kijan l fè antre, kijan l fè pa t antre, li mete l deyò. Epi ankò, sizanka l ta chanje pitit ou a, ou pa twouve mesye sa mechan, se lougawou l ye? Oh! Non, men. Mwen pwoblèm m pa bon m pa kwè mari pa m nan ap fè yon bagay konsa pou l ta chanje pitit la. Se poutèt sa m di w bagay la kòmanse twòp pou mwen paske lè m vini m pa jwenn Cassie nan kay la se sa k ap ban m pwoblèm. Enben madanm e ou k pou degaje ansanm avè mari w, e ou k pou konnen kisa l ap fè nan ka sa a. Paske m twouve mesye a si l ta fè yon bagay konsa, humm. Kanmenm m ap chèche konn kot Cassie ye, aprè sa m a rele w nan telefòn pou m ba w nouvèl kote l ye. Mèsi anpil wi madanm. Bi ok pa gen pwoblèm. E sòti m ta pral sòti tout tann mwen m pral pran valiz mwen nan sòti ansanm. Enben m ap tann ou wi pou mwen t al pran valiz la. Ok cheri. Mezanmi, genlè pwoblèm mwen pa gen solisyon ditou. M vin kay madanm nan la pou m ta jwenn yon mo de rekonfò, tande sa l di m, pou m bay nèg lapolis. Men! Sa k ap fèt konsa? Anfòm. Se Mesye Nesmy silvouplè? Yeah, se Nesmy. E ou, se kiyès? Mwen se Bèto. Ah, se ou Bèto a. Yeah, se ou te pale avè m nan telefòn. Dakò. Sa k pase menm? Monchè, e m te rele w nan telefòn, sa m te gen pou m te di w yo, nou pa t ka pale avè, nou pa t ka pale yo nan telefòn. Se yon bagay, an pasan, sèl ou menm ki la, pa gen lòt moun la ankò? Non, bon, finalman, m kwè gen moun k ap atenn deja, e ou konnen se nan biznis nou ye, kareman gen lòt moun k ap antre. Ok, brèf. Monchè, e sa k pase a, li pase depi 12 an. S on bagay ki fè m prèske pèdi e kraze fwaye m tou. Ou konprann? Bon. Kraze fwaye. Wi, e bon. Pou m ka di w, sa k pase a, se yon grav bagay ki pase, Nan sans m te ka di w sa, se kèt. M ta swete tou w pa pran bagay sa mal. Se fòt mwen. Sa k pase a, se akoz de fanmi m. Fanmi m bò, gran fanmi m. Bò papa, bò manman tou. Ou konprann? Ki gen seri de bagay sakrifis y ap fè, bagay yo pa t vle yon ti gason nan fanmi m. But, madanm mwen t al akouche lopital la. E pandan timoun yo te nan kouvez, m te arive chanje pitit la. Men kisa m gen pou wè a sa? Chanje pitit. Bon, e li gen pou wè ansanm avèk ou wi. E se sèl ou menm tou ki ka retire m nan sa m ye la. Paske fwaye a prèske kraze. Akoz de sa m te komèt. E, talè, avan menm. M pa ofri w byè non. M pa konnen si w bwè byè. Si w pa bwè, m t ap ofri w yon dlo kanmenm paske l fè chalè. Monchè, sa w ban mwen m ap pran. A vle di se yon bagay nou vin diskite. M se yon Ameriken mwen. Bon, pou n ale e pou n rive kote m vle rive ansanm avèk ou a, e kèt koze sa, depi m pral repete l, m pa santi m alèz. Sa k pase? Brèf. Madanm mwen te fè yon ti gason, m te arive chanje l lopital la, m te pran yon tifi. Poukisa? E jan w wè m sot di w la, bò fanmi m, yo pa vle ti gason, se sèl mwen menm yo vle kòm gason nan fanmi an. Etan done ke aprè 12 an m fè ansanm ap viv avè lòt pitit ki pa pitit mwen an, m te pase lopital la, m t al chèche enfòmasyon, m te jwenn yon mis ki rele Mis Pelo ki te ban m kontak ou e pou m ta rive konvèse, pale ansanm avèk ou. Sof ke m te chanje e pitit pa m nan a pitit pa w la. Pitit pa m nan? Kidonk ou menm avèk mis lan chanje pitit mwen an oubyen kòman? Monchè, mis lan pa t la non, a vle di m te pran l an sere. Men l te konn tout sa k ap fèt. Ki, m pa konnen si mis lan t ap gade nan kamera tou, konn lopital yo gen kamera nan yo. M te arive chanje pitit la, m te pran pitit fi w la, m te ba w pitit gason pa m nan, m te chanje yo nan kouvez la. Bon, e m te vin arive ap pale sa avèk yon zanmi m ki te pase lakay la. M pa t vle pou madanm mwen dekouvri sa, men te gen yon sèvant lakay la ki ta rive dekouvri sa. Lè m t ap esplike bon zanmi m nan ki sa k pase, li te deja konn kòman fanmi an ye tou. Epi m vin esplike l efè a, ki sa k fèt, ou konprann. But m te arive jwenn ou, pou m konnen ki sa k ap fèt, kòman w ka jere sa mwen. Paske mwen menm madanm mwen, m pa ta vle pou fwaye m kraze akoz de sa. Men w santi se yon bòn ide? Bon, ti pitit la. Aprè 12 an, m gen yon pitit mwen menm ke m elve. Ou konprann? Gen pitit mwen ke m elve. Epi pou ou menm avèk mis lan vin fè m konnen jodi an ke pitit la pa pitit mwen. Bon, e jan w wè m di w la bòs la, aprè 12 an, pitit fi a di se pou m fè tout sa m konnen pou m mennen l ba, chèche paran l. Li pa vle rete ansanm avèk nou ankò. Ou konprann? Se poutèt sa m wè si w ka chanje bagay yo pou mwen, li t ap fè m plezi anpil, m t ap remèsye w anpil. Se pi gwo bagay ou t ap fè nan lavi m. Kidonk ou vle pou m aranje fwaye pa w, epi al brize pa m nan? Non, anfèt, sa p ap, m pa kwè sa ap deranje w si w rive lakay la, ou pale ansanm avèk madanm ou, kisa k te pase, ou konprann? Men son, pou mwen menm li son, l ap vrèman difisil, ya, enposib pou ke, pou m parèt devan fanmi pa m, yon ti gason ke m genyen ki gen 12 an, ki konnen m kòm papa l, li konnen madanm mwen kòm manman l, epi pou m parèt pou m rele l chita avè l pou m di l ke l pa pitit mwen, e pou m di madanm mwen pitit sa pa t janm pitit li. Donk menm lè ke m ta fè l konnen ke se pa t mwen menm, l ap toujou gen movèz entansyon an nan may li, l ap konnen ke m te nan kou ansanm avèk nou. Okontrè, m twouve sa vrèman dwòl de ou menm avèk tout mis lan. Se yon bagay ki ta Non, ta dwe rive devan lajistis. Mis lan pa koupab, non. Pitit pa m nan, li Mis lan pa koupab, non. Sof ke se mwen ki fè aksyon an, men mis lan t ap gade nan kamera. Ou konprann, li pa koupab, non. L ap vrèman difisil pou m prezante yon dosye konsa devan fanmi m. Nan ka sa, ou vin sòti, pa konn anyen k ap pase. Yeah. Sa vle di, se mwen menm ki fè tout bagay la. Wè, kòm etan done ou di ke mis lan pa koupab, e nan ka sa a, ou merite prizon. Non, an verite, an gwo. Paske, eseye kontwole byen pou wè. Si w ale nan bò pa m nan, pou m pa pase nan pati pa w lan, 12 an, m gon pitit m ap leve, m fè edikasyon l, madanm mwen, tou sa. M konnen m gon pitit gason epi kounye a pou m parèt devan l, pou m di l ke pitit lan li pa pou nou. Ou konprann? M pa konn ki edikasyon ke ou te bay pa w lan. Tifi an, pou di kite pitit mwen an. E l ap parèt vrèman difisil tou pou mwen menm pou m al asepte sa. Èske sa ap yon pwoblèm tou pou nou fè yon tès ADN? Èske sa ap pwoblèm pou ou, pou madanm, pou fanmi w tou? Ou konprann? Mwen sa ap enpòtan pou mwen. M pa gen pwoblèm pou m peye tout sa yo. Paske m pa vle yon fwaye a kraze. Pou peye tès ADN nan? E daprè ou tou, kisa w panse si n tradui dosye sa a lajistis? E lajistis menm, li fè tout e pati sa yo ke w di an, ki se tès ADN nan, e pou l wè kiyès ki gen rezon ak kiyès ki pa gen rezon, kiyès ki dwe pran prizon. Pou prizon, m deja konnen mwen, m pral nan prizon tèt dwat.